Men kijan ou ka kreye yon mizik nan mwens ke yon minit. Nan tan lontan, pou te kreye yon mizik, fòk ou te ale nan studio pou te kapab anrejistre mizik la, pou te kab record li, jan yo di l lan. Men kounye a, gras avèk entèlijans atifisyèl la, bagay yo vin pi fasil e yo vin pi senp tou. Pou nou kòmanse kisa nou fè? Nou ale nan barre de recherche nou, nou tape Suno AI, epi apre sa nou antre ladan. Lè nou antre nan aplikasyon an, nou prale nan pati ki make kreye a, create an anglè. Ok, mwen pati ki plis enterese m pou kounya a, se kote pou m mete mo mizik la avèk kote pou mwen ekri ki stil de mizik ke li a. Se nan pati sa, kote ki make lyrics la, se la m ap mete mo yo, epi kote ki make stil la, se kote m pral mete ki tip de mizik ke mwen vle kreye. Kounya la, sa m ap fè, m pral pran youn nan egzanp ke m te deja fè pou m ka fè videyo sa. Se, m pral chwazi youn nan mizik yo. M chwazi mizik sa. Etan done ke m te gen lyrics la deja, m ap kopye l, m ap kole l la. Se la mwen mete mo mizik la yo. M kole l la. Ok. Epi, pou mizik sa, m te di se gospel l ap ye. Gospel. E ke lè w fin fè sa, ou gen posibilite pou ba mizik la tit, w ap ekri tit mizik la la. Epi apre sa, w klike create. Lè w fin klike create, ki vle di kreye, l ap ba w 4 mizik. Nan 4 mizik yo, w ap chwazi sa w pi renmen an. Men mwen, apre mizik sa te fin kreye, se rezilta sa yo ke m te jwenn. 4 rezilta sa yo anlè a ke m te jwenn. Men se sa m te plis renmen, se mizik sa. An nou fè yon ti tande ansanm ki rezilta ke l te bay. Tout bagay posib. Lè byen prè vrèman. Tout bagay posib. Lè Bondye kenbe men. Gen jou mwen pè, mwen tranble. Tout rèv yo parèt twò wo. Men nan silans, mwen tande yon ti vwa di m leve ankò. Tout bagay posib lè m mache nan lafwa. Tout baryè tonbe lè w sou wout la avè m. Tout bagay posib menm lè je m pa wè. M ap kontinye chante paske avè w tout bagay posib. Tout bagay posib. Sa se pou nou ka montre w yon egzanp. Tout bagay. Pou nou ka wè ki kantite opòtinite ki genyen antanke jèn gras avèk nouvo teknoloji yo. Se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou nou teni an kont, pou nou kapab chache e evolisyon ki fèt o nivo de teknoloji a, nou menm pou nou kapab chache ki opòtinite yo menm yo pote pou nou nan lavi reyèl. Pa egzanp, ou bezwen kreye yon mizik, ou ka toujou itilize Suno kòm studio pou kreye yon mizik, swa avèk vwa w, ou ka itilize vwa w tou. Pou itilize vwa w, ou ka toujou ale anlè a la, ou vini, ou upload audio vwa w, ou upload e vwa, oswa si gen yon mizik tou ou bezwen modifye l, ou ka upload audio a. Tout sa yo se son de zopòtinite ke ou menm ke ou gen antanke jèn pou kapab evolye. Okay, let's go.